Nou tout wè sa k ap pase sou rezo sosyal yo kounya. Tout kote se yon kesyon de nude, nude, nude k ap fè la une sou entènèt lan. Nou wè pati entim medam yo e kèk nan gason yo swadizan enfliyansè, kote ke kò yo pa vle di anyen. Kò yo tounen yon machandiz k ap pwomennen pou 10 kòb tout kote. Men pi gwo kesyon nou ta ka poze, èske sa p ap gen yon enpak nan lavi yo pi devan? Jodi a m pral pataje 5 konsekans nude ou kapab pote nan lavi w. Kisa ki nude lan? Nude an kreyòl se yon mo ki vle di toutouni, li itilize pou dekri yon moun ki pa mete okenn rad sou li. Sa vle di kò a ekspoze san okenn kouvèti. Imaj sa yo souvan gen yon pati prive oswa entim epi yo pa fèt pou pataje piblikman. Lè yo pataje foto oubyen videyo konsa san konsantman moun nan, sa ka gen konsekans grav tankou domaj emosyonèl, pwoblèm sosyal, repitasyon ak menm konsekans legal. Yon lòt itilizasyon tèm nude lan se nan domèn atizay kote li ka vle di yon reprezantasyon atistik nan kò imen an toutouni. Tankou nan penti oswa eskilti, nan ka sa a, li gen yon konotasyon kiltirèl oswa estetik. Bon Detay TV. Bon, ann gade konsekans yo kounya. Premyèman, enpak emosyonèl ak sikolojik. Lè yon foto nude ou parèt sou rezo sosyal, sa ka lakoz ou santi w wont, koupab, epi li ka kreye estrès ak enkyetid lakay ou. Sa ka mennen w nan gwo pwoblèm emosyonèl tankou pwoblèm depresyon, oswa ou kapab pèdi valè pwòp tèt ou, sitou si foto sa te pataje san konsantman w. Dezyèmman, tansyon nan relasyon sosyal. Lè yon foto konsa vin piblik, sa ka kreye konflik ak relasyon antre ou menm ak zanmi w, fanmi w, oswa yon moun ou gen yon relasyon amoure oubyen amourez. Moun sa yo ka kòmanse jije w diferan. Sa ki ka mennen tèt ou nan izolman oswa malantandi nan relasyon pèsonèl ou. Twazyèmman, domaj repitasyon. Yon fwa yon foto parèt sou rezo sosyal, li difisil pou retire li nèt. Sa ka domaje repitasyon kit se nan lavi pèsonèl ou oswa nan nivo pwofesyonèl, moun ka wè w nan yon fason ki vrèman negatif. E sa ka fè w anvi fè tèt ou mal pi devan. Kidonk, evite pataje nude. Nimewo 4, eksplwatasyon oubyen manipilasyon. Yon fwa moun gen imaj ou yo, an palan de nude, si yo ta vin gen bezwen regle kèk bagay ki enpòtan, sa ka lakòz yo eksplwate w tankou yon moun y ap fè favè ke yo pa merite. Itilize imaj sa yo pou yo pran avantaj k ap satisfè dezi yo, ki toujou vin lage w nan manipilasyon oswa fè ou peye byen chè pou yon lòt sèvis ki ka enpòtan pou ou. Kidonk, evite pataje nude. Senkyèmman, opòtinite pwofesyonèl ak fiti ou. Sa depan karyè w ap chwazi pou travay ladan an, anpil nan konpayi kounye a yo fè rechèch sou prezans dijital, an anglè ki vle di digital footprint. Anpil nan konpayi sa yo toujou fè rechèch sou prezans dijital ou pou yo wè si ou pa t konn fè kèk bagay ki gen rapò ak repitasyon anvan pou jwenn travay sa yo. Yon foto nude ou sou rezo sosyal ka fè w pèdi opòtinite travay sa yo, paske sa ka poze kesyon pou yo jije w nan nivo pwofesyonalis ou. Finalman, tout sa yo montre enpòtans pou fè atansyon ak prezans dijital ou epi konprann konsekans long tèm nan pataje kontni sansib sou entènèt kote ke ki p ap janm efase. Pa janm bliye sa, veye sa w ap pwojte sou entènèt paske li ka pote gwo konsekans nan lavi w. Si w te jwenn videyo sa itil ou, pa bliye like li pou li tou kapab fè jwenn plis moun e pataje l bay yon zanmi ki pa t konnen e abòne avèk chanèl lan pou w kapab jwenn plis kontni konsa ankò. Mèsi paske w gade videyo sa e n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Peace.